Mesye mèsenè yo, e nèg yo deside la a pou yo plat vilaj menm jan w wè yo sot plat baz Babekyou, dosye pisin ap ouvè kò vire tounen, lapolis koupe frekan sa a nan san Babekyou, e nan moman n ap pale la a ebyen li pa lòt kote donk ke nan Vilaj de Dye nan baz an 5 segonn ke lapolis ap demoli nan moman an la a, e genyen anpil dwòn ki tonbe sòti yè pou rive maten an la a. Ebyen bagay yo vrèman konplike nan men chèf gang Manno ak Izo, bagay yo grav anpil sòlda remèt zam, nèg ap mawon al kache an pwovens, mezanmi map voye mesaj sa pou moun pwovens yo, depi nou sispèk on je ki ateri nan zòn nan n pat konn wè e nap wè nèg yo yo diferan de nèg zòn nan paske nèg sa yo gon jan yo mache yo gon jan yo ou wè yo wap gentan wè nèg sa son bandi l ye, depi nou kwaze nèg sa yo fout yo bwa kale paske. Nou pap kite nèg gang soti lòt kote al pouri pwovens yo non. Menm si a nèg pwovens li te depi li te gentan nan gang pòtoprens li tounen an pwovens fout li bwa kale paske fòk nèg yo ret mouri la. Paske yo fin kraze pòtoprens nan pran pòz yo se mèt peyi. Enben jodi an la a se an pwovens yap voye kò yo al kache. Anpil nèg gentan remèt zam, nèg yo voye kò yo an pwovens e nèg sa yo pap ka tounen nan baz ankò paske gran chèf yo pral touye yo. A si depi w kite baz la wal mawon paske w pè mouri, tounen w tounen nèg yap touye w. Ou konprann, sa vle di nèg sa yo nou menm tou pran yo, ba yo bwa kale. Gen yon gwo eskandal batay ki eklate la anndan CPT a, Leslie Voltaire, e donk Gérard Gilles dizon avèk Laurent Saint-Cyr, nèg sa yo yonn met men nan kòlèt lòt, batay fouke se gwo e batay ki te genyen la a, si se pat lòt nèg ki separe nèg sa yo jodi an la yonn tap touye lòt. Ann koute pou plis detay nap tounen. Eben Simonette ke bandi yo ale. E n ap di w ke genyen izaj de dwòn o nivo de centre ville, te gen anpil tire anba lavil la. N ap toujou rete nan menm kad dosye ensekirite a, Simon Pelé, eben chèf gang Jouma, misye ramase zam, anpil gwo manch long, eben nan men sòlda li yo. Eben rimè a kouri, eben ke se petèt paske li pa vle sòlda li yo nan tire sou ti cha yo, paske l toujou di l pa renmen goumen ak lapolis. Eben se sa ke bandi yo menm, yo tèlman ap atake yo, se mannèv sa ke y ap fè. Eben n ap di w ke genyen polis nasyonal ki a pye dèv o nivo de Bisantnè, eben se la ke eben fòs de lòd yo ale. Eben fòs de sekirite an Ayiti ki ap mennen on laj ofansiv, eben kont gang kriminèl yo e yo deloje youn nan eben manm ki pi koni, se Jimmy Cherizier, di Barbecue. Eben se deklarasyon sa Frantz Lerbout ki se responsab eben kominikasyon polis nasyonal la li fè ayè samdi ansanm avèk ajans France Presse. Operasyon sible li pèmèt nou detwi lakay li epi minimize tout posiblite pou l kapab retounen ansanm avèk gwoup li nan zòn sa. Eben li di ke nous sommes dans une logique de rétablissement de l'ordre public, eben n ap mennen des patrouilles sécurisées eben o nivo de zòn sa yo e ki ce qui n'était pas possible depuis plusieurs années, eben se sa ke Frantz Lerbout li menm li te di. Eben kote ke gen anpil moun ki konstate Jimmy, gen de videyo operasyon lapolis ap mennen anba lavil la. Eben si n gade aksyon lapolis ak dwòn eksplozif, gen plizyè bandi ki pran bwa kale. Chèf gang Krisla fache, li mande e kan avèk bonm yo, eben gen plizyè polisye ki fè pye sòl anba lavil la jodi ki se dimanch 18 janvye 2026 la. Eben n ap di ke operasyon ap mennen, eben daprè responsab yo, eben n ap di ke, eben daprè tout dènyè enfòmasyon ki ap sikile la, eben n ap di ke lapolis li menm li deja ap travay pou l wè si li kapab retabli, eben pou l pran lòd yo. Eben youn nan bagay ke pou n di, ou menm ki nan dyaspora, ki gen fanmi w ki abite bò gwoup gang yo kite, eben fòk mwen di ke nou konnen ke zòn e anpil zòn la, gen anpil moun ki kòmanse kite, e tankou yè, o nivo de depatman Latibonit, gen de moun ki yo menm yo te abite Kanaran, eben yo kite zòn nan, eben nou panse ke jodi a, lapolis li menm li kapab kontinye e pou pòs peyaj yo menm sou, eben e nou te gen moun ki t ap soti nan zòn Malpas, eben machin yo kanpe pou yo peye pòs peyaj, yo pa wè nèg yo, a di ke tout nèg yo menm yo e jete yo, eben sa k pèmèt ke anpil moun di popilasyon an e mande avèk lapolis, eben ki jou li pral atake gwoup bandi sa yo, paske e menm si ke yo menm yo retire pòs peyaj, men nou konnen ke yo toujou la e yo al kache, gen anpil rimè ki di ke gen bandi eben ki kache eben o nivo de Sodo, eben se la ke anpil moun yo menm yo di ke yo wè eben e Babekyou, eben Babekyou, eben Jeff Canaan, eben e yo menm yo pa fè lòt bagay se kache ke yo menm y al kache. Pandan se tan, e nou konnen ke gen anpil moun ki yo menm yo. tèlman nan konivans ansanm avèk, ebyen, gwoup, ebyen, bandi yo, kote ke yo menm, yo pa vle pou ke lapolis li kapab, ebyen, travay pou yo kraze gang yo. Ebyen, on lè, nou tout nèt nou te di ke, ebyen, se gang yo, fò yo kraze yo, ebyen, jodi a, kon ap fè l, gen de moun ki fache. Izaj de dwòn, wi, n ap kontinye toujou, ebyen, n ap di ke izaj de dwòn e ki ap fèt, Jimmy, nan centre ville la, gen 2 dwòn ki te tonbe, ebyen, o nivo de Matisan, ebyen, se kounya jounen an kòmanse, ebyen, te gen 2 3 nèg ki te anndan Maranatha, lè dwòn nan li menm li te fin tonbe, ebyen, yo kouri, yo file tankou djèt, ebyen, gen anpil moun ki di, fò taye pye yo, ebyen, genyen nou wè k t ap rale zam pou yo kapab, ebyen, tire. Ebyen, n ap di ke e konsa sitiyasyon an prezante la, Jimmy. Ah, e medam, mesye, se jan n tande l la, se serye. E gen plizyè reyaksyon anba live la, m kapab konprann. Popilasyon an, e nou rive nan yon faz, e nou menm n ap di popilasyon an, nou tande alèt lan, se plizyè fwa, en, se pa premyè fwa nou tande lapolis, e k ap mande moun yo kite zòn yo. Y ap mande moun yo kite zòn yo. Se si e sèten, m wè gen plizyè reyaksyon, nou di, men kounye a, lè moun yo kite, ki kote yo prale? E mezanmi, fò nou eseye mete nou nan plas moun yo. Eseye mete w nan yon plas, ou nan yon zòn kote ke bal ap tire. Ou menm ki nan dyaspora, l fasil pou gen yon reyaksyon konsa pou di moun yo kote yo prale, pandan ke kote w kouche an, kote w lakay ou a, bal p ap antre anndan kay ou. Jodi a la, anpil nan moun sa yo pa nan gang, anpil nan moun sa yo se sikonstans ki fè ke yo abite nan seri de zòn. Men an menm tan, kòman w kapab konprann pou wè bal ap tire maten, midi, swa, menm lè w anba yon kabann, ou pa alabri. Donk se youn nan rezon lè w tande yo di moun yo kite zòn nan, ebyen efektivman pa kouri pran sa mal. Eseye mete w nan plas moun sa yo. Pa gen maten, pa gen apremidi, pa gen nannuit, an tou moman gen dwa gen operasyon. Epi atansyon, lè w tande operasyon sa yo, lè w tande bal k ap tire konsa, pa panse se nèg CPT ki gen bòn volonte, ki vle fè kwakseswa. Aktyèlman, nèg yo, mèt yo, se bòs yo, mèt yo k ap ba yo presyon la. Se sa pou konprann. Se pa CPT ki gen volonte, ki vle travay. Se paske mèt yo rale fwèt lan, rale sentiwon yo, l ap tape yo pou li egzije yo pou kesyon ensekirite a fini. Men se pa paske yo gen volonte, se pa paske yo vle. Dayè, nou tout nou konn ki relasyon manm CPT sa yo gen avèk gang, nou konn relasyon Didier Fils-Aimé gen avèk gang. Si se pou li menm, okontrè, okontrè, lè bandi ap tonbe, sa fè mesye sa yo mal. Men se yon fason pou nou di ke operasyon tande k ap mennen, se paske se o pli o nivo ke sa soti, pou pa di bò kote kominote entènasyonal lan, jodi a la nèg sa yo, etandone bòs yo, mèt yo pale avèk yo, yo pa gen chwa, paske tout ta renmen kenbe rete sou pouvwa, tout ta vle rete sou pouvwa, etandone yo vle rete sou pouvwa, yo prè pou fè nenpòt bagay. Ankò, Pradel n ap oblije di l, se pou popilasyon an deplase, e nou wè gen plizyè lòt zòn yo te gentan lanse alèt la, men sèt fwa si, se nan zòn Kris lan. E m kapab di l, Pradel Kris se youn nan moun ke pa t gen twòp frap ki te konn ap fèt nan zòn Fontamara. Fontamara, tout bagay te konn toujou ap byen fonksyone. Men kounye a la, nou wè yo lanse avètisman bay Fontamara yon fason pou moun yo kite zòn nan. Brèf, se la ke nou ye, medam, mesye. Gon zen k pete yè ant Louis Gérald Gilles avèk Laurent Saint-Cyr. Pa ti zen non. Les nerfs sont à fleur de peau au fur et à mesure, et à mesure ke n ap avanse vers la date du 7 février, marquant la fin du mandat du CPT. Gon enèveman anndan. Tout moun ap veye tout moun. Tout moun ap veye tout moun. Tout moun sispèk tout moun. Ou afè fen de rèy la, se yon gwo koze wi. Li ka fè w fè stroke wi. Li ka fè w fè tout kalite maladi wi. Alò ou te gen tout privilèj sa a, ou te gen tout mwayen sa a, ou pa regle anyen. Antouka, pa sa moun yo t ap tann nan, epi w wè jou ap mache sou ou. Hier, au cours de la journée, comme d'habitude, nèg yo gen pou y al manje. Men w konnen, lè m di w al nan dine a, bèl dine. Bon diri basmati, ou konprann, bon salad, bon diven. Fè yon dine somptueux. Dine prezidan. Epi genyen les trois mousquetaires. Donk, je pale de 3 mesye nou konnen yo te akize nan dosye BNC yo. Nou pale de Louis Gérald Gilles, Smith Augustin e Emmanuel Vertilaire.